Libète pa janm twò lou pou mèt li. Se ak pawòl sa m ap di w jodi a madi 25 avril 2023, se bilten an ki antre lakay ou, nan mikwo a, se zanmi w Angeline Michel. Malgre tout tantativ pou te anpeche seyans lan, jij Jean Wilner Morin rive tande direktris CASH la, Edwine Tonton, e mete li anba kòd jounen madi 25 avril 2023. Popilasyon an pa deside kouri pou bandi ankò. Plizyè katye nan kapital la, tankou Kanapevè, Juvena, Tijo, Debisi, Koridò Basya ak plizyè kote nan peyi a deside bare lawout ak tout bandi. Nan yon mouvman moun nan Kanapevè, Tijo deklannche ayè lendi 24 avril 2023, nan tèt kole ak lapolis, anpil bandi bwè dlo bouch yo. Pou yon moun pa viktim nan zòn ki pa zòn yo popilasyon an mande pou tout moun pou rete nan blòk yo. Ann koute reyaksyon yon sitwayen. Ok. La ki mesaj pèp Kanapevè a oudimwens popilasyon Kanapevè a yo voye egzakteman bay bandi yo? Nou dwe di w sa ankò. La, ou pa nèg la, ou pa nèg Kanapevè, ou pa te Kanapevè, ou vin la ou se enkonou ye. W ap viktim, yo p ap pale avè w, pa gen demokrasi sou sa. Èske w pa panse gen nèg la ki ka viktim pandan ke se inosan ke yo ye? Pa gen afè inosan. Ann pran egzanp, yon moun ki abite Petyonvil ki ta gen ti mennaj oubyen ki gen patnè l ki vin wè l Kanapevè. Monchè, nan moman sa, se pa de sa, m ap redi w sa klè. Nou pa nan demokrasi. Se sa n pa vle konprann nan. Nou pa nan demokrasi. Ou konnen peyi a pa bon, chita lakay ou. Pa gen afè mennaj k ap regle la. Ann klè la, pa gen afè mennaj k ap regle la. Pa gen afè mennaj, ti mennaj, chita lakay ou. Peyi a pa bon, chita lakay ou. E pa moman plezi li ye, moman reskonsabilite. Yon gwoup sitwayen, manchèt nan men lage nan tout raje sou tout do kay ap chache bandi pou ba yo sa ou merite. Ann gade kòman sa te ye. Wi, e menm yo menm nan te antre lakay la talè. Gèt manman yo. Touye misye! Anbèt! Pran yo, pran yo! Mache pran yo! Wi, wi! Pran, pran! Met dife sou li! Pran dife, pran dife, met dife sou li! Pran yo, pran yo! Kraze l, kraze l, kraze l, kraze l! Pran yo, pran yo! Veye yo, yo ka nan mitan nou. Fò n veye yo ka nan mitan nou. Non, fò nou veye yo ka antre nan mitan nou. Yo ka antre. Elèv lise nan Jeremi fèmen yon bank nan vil la pandan yo t ap manifeste jounen lendi 24 avril 2023 pou mande pwofesè ke yo pa janm jwenn depi plizyè mwa. Pandan yo ap pase devan bank la yo wè plizyè pwofesè nan liy ap touche. Sa te soulve kòlè yo. Yo anvayi bank la e fòse responsab bank yo fèmen pòt yo. Ann gade kòman sa te ye. Bandi moun pa rive idantifye touye nan lannwit lendi 24 avril 2023 nan Site Vèna, animatè emisyon Jamè Dodo ki pase chak wikenn sou radyo Tele Evolisyon, Rico Jean. Pwoblèm blakawout la kontinye nan tout kwen nan peyi an. Selon moun yo, se yon plan gouvènman defakto a popilasyon an pou pa konnen sa k ap pase nan peyi a. Moun ki gen dèlko pa ka jwenn gaz. Moun yo pa gen mwayen pou achte pano ak batri. Selon enfo nou rive jwenn, gen yon gwoup bandi k ap prepare la pou atake Boutilye nan objektif pou ta bloke tout radyo yo. Pwoblèm gaz la kontinye ogmante de jou an jou. Pifò ponp pa gen gaz. Sa ki genyen yo se anba gwo goumen pou rive fè ti galon nan machin yo. Moun yo denonse ponpis yo ak mèt ponp yo ki pran plezi vann gaz la nan doum ak nan galon. Ponp yo pa gen gaz men devan tout ponp yo se moun k ap vann gaz. Otorite dominiken yo lage koukouwouy dèyè 5 gwo zotobre ayisyen ki nan lis 39 ke prezidan dominiken an Luis Abinader te mande pou rete lakay yo. Selon enfo yo, 5 moun sa yo sou sòl dominiken an. Ajan imigrasyon ap chèche yo pou voye yo tounen Ayiti. Gwo deblozay pete yon lòt fwa ankò nan yon bank nan vil Okap, jounen lendi 24 avril 2023. Sa rive aprè yon sitwayen te al chache lajan li te depoze an dola. Lè li rive yo di l pa gen dola li pete lobo, bloke kès la pou yo ba li lajan li. Sitwayen an te jwenn sipò tout moun ki te vin dèyè lajan yo tou. Ann gade kijan sa te ye. Non, sa va pase. Mwen menm mèt tann. Mwen m pa prese mesye. Non, sa. Sa se frekansite sa e fò baw. Li rèd. Se la nou mete yon bout nan nouvèl peyi Dayiti yo, n ap pran yon ti poz, n ap tounen avèk nouvèl nan peyi lòt bò dlo yo. Gouvènman Kolonbyen an depòte nan peyi Etazini, nan lannwit lendi 24 avril 2023, opozan venezyelyen an Juan Guaido, selon sa yo fè konnen chèf opozisyon peyi Venezyela te antre ilegal lakay yo pou te vin patisipe nan yon konferans entènasyonal sou peyi Venezyela ke yo pat envite li. Ameriken an, Joe Biden anonse kandidati li pou eleksyon ki pral fèt yo nan peyi Etazini. Biden ki gen 80 lane pral afwonte pou yon lòt fwa ansyen prezidan Donald Trump. Yon gè sivil pete nan peyi Soudan, tout peyi nan mond lan tankou Etazini, Lafrans, Itali, Almay pou site sa yo gentan retire tout moun yo nan peyi sila. Se la nou mete yon fen nan bilten an, nap remèsye tout moun ki tap swiv nou pandan nap diw al abòne avèk nou sou YouTube, Facebook, Twitter epi pataje nouvèl nou yo avèk zanmiw, fanmiw e siw ta vle antre an kontak ak nou tape 36 23 44 04 40 90 57 87 nou se Echo Jounal.